Prezidan chanm komès la ki la, n ap salye direktè polis la ki la avèk komisè minisipal vil la e tout lòt polisye ki prezan akonpanye yo. N ap salye tout près ki la e nan diferan nivo e mesye dam ki la, mèsi de fè ke nou fè sakrifis pou nou patisipe avèk nou. Nou salye tout moun nan ran yo, nan grad yo, ki patisipe avèk nou nan lansman ofisyèl e senbolik kanaval Kap Ayisyen. E jodi a nou pwofite non sèlman pou nou inogire mobilye sa a, ki nan vizyon minisipalite a, kote ke nou deside kreye plizyè. Sa a se yon modèl, nou deside travay sou yon vizyon sou plas la, paske pa bliye ke nou plas la, sa nou rele Pak Vensan an, se sa nou ta ka rele jodi a Pak dèzar, oubyen Plas dèzar. Mentnan, si nou pase o Dikap, n ap wè gon idantifikasyon ke y ap fè, ki idantifye Bienvenue a Breda. Nou travay sou Vètyè a tou. Nou gen diferan menm bagay sa yo ke n ap fè sou diferan sit touristik oubyen sit istorik ke nou genyen nan komin nan. E jodi a, nou pwofite de sa a, ki son gwo, yonn nan rezon pou sa nou pran sa kòm modèl, se paske depi yon moun vin Okap, yonn nan kote w enterese fè foto, se nan Mwen Renmen Okap. Nou sonje Mwen Renmen Okap te la, kote ke li te fèt an fè. Malerezman, pa rapò a, li pa t reponn a kesyon lanmè a k ap bay tout pwoblèm yo, fè a pa t apwopriye pa rapò a lanmè a. Nou te deside, jan sa fèt nan tout lòt peyi, kote ke nou te fè an beton. Nou te mande yon patenè, evidaman, Meri Kap Ayisyen travay avèk plizyè patenè, e n ap pwofite tou pou n remèsye Fondasyon Joël Locquet, ki li menm ki te dakò pou ke li apresye èv la e li menm li te angaje avèk patenè li, avèk sektè prive, sosyete sivil, pou ke yo te refè menm mobilye sa a. Jodi a, nou pral inogire li e an menm tan n ap pwofite pou n lanse kanaval Kap Ayisyen. Paske Kap Ayisyen gon tradisyon kanaval, aprè lavil de Pòtoprens, dezyèm kote nan peyi a ki fè kanaval se Kap Ayisyen. E jodi a, Kap Ayisyen se yon dèstinasyon e nou gen enterè pou ke nou kenbe dèstinasyon an, yon dèstinasyon kiltirèl, yon dèstinasyon evenmansyèl. Evidaman, nou konnen deja kanaval nasyonal la se Fò Libète. Se yon plis pou nou menm nan rejyon Nò la, paske lè w di, lè n ap pale de dèstinasyon, nou pa sèlman pale de Kap Ayisyen, men Kap Ayisyen se metwopòl rejyon an. Lè w di Kap Ayisyen, ou wè Nò, ou wè Nòdès, ou wè Nòdwès, ou wè Plato Santral. E jodi a, n ap resevwa menm moun nan Lwès k ap vin Okap. Sa vle di ke kanaval nasyonal ki pral fèt Fò Libète a, se yon plis pou rejyon Nò la. E se yon plis pou sektè prive Nò la pou yo òganize yo, pou ke, jan nou di l la, pou ke sa k te fèt an 2013 la, pou l pa fèt an 2025. Paske 2013, se te Pòtoprens ki te fè kòb la. Men jodi a, fòk sektè prive Nò la, m byen konnen prezidan chanm komès la la a, li dwe angaje li deja e rankontre sektè prive a pou gade opòtinite yo, paske li p ap nòmal pou ke nou fè politik avèk kanaval la, men fòk ke sektè prive Nò la, ke se swa nan nivo petit, mwayèn e grann antrepriz, fòk yo fè kòb, fòk kòb la rete la a. Nou sonje 2013, menm lajan stann yo, meri Kap Ayisyen pa t jwenn. N espere ke ane sa a, 30 pousan ki konsève pou stann k ap fèt Fò Libète yo, fòk meri Fò Libète jwenn yo. N ap pwofite pou n lanse evènman sa a. Nan sans sa a, nou pral dabò inogire espas sa a. Answit, nou gen yon moun ki chè pou nou Okap, se Lavi Souri. Aprè 45 ane, lè nou di nou gen tradisyon kanaval la, se pa manti. Nou gen Lavi Souri gen 45 an depi ke l ap mete animasyon nan kanaval Okap. E meri Kap Ayisyen jodi a te deside mete valè sou valè. E se sa k fè ke nou gen Lavi Souri ke nou pral onore aprè 45 an ap bay sèvis nan komin Kap Ayisyen. Li ta yon desepsyon pou nou menm nan nivo meri Kap Ayisyen pou ke nou pa t onore yon moun konsa ke tout moun konnen. Mwen menm depi m timoun, m ap manje pen dou nan men Lavi Souri. M ap manje manje Lavi Souri, m ap kouri nan kanaval. Li pa ta yon desepsyon pou m pa ta nan meri a, pou ke m ta pase, pou ke majistra Yves Rose pa ta soti, pou ke li pa ta onore yon moun tankou Lavi Souri. Nou pral fè sa de manyè senbolik ankò, pou ke omwen Lavi Souri gon, avan ke l mouri, paske nou pa kwè nan lanmò pou nou onore moun. Nou kwè fò nou onore moun yo pandan yo vivan. Fòk yo viv sa. Sètadi se pa tann moun yo mouri e n ap kontinye fè sa. Jodi a n ap onore Lavi Souri aprè 45 an de sèvis, 45 an danimasyon pou fè kè moun kontan, pou fè tout timoun kontan. Ebyen jodi a nou pral onore mesye sa, se Lavi Souri, pou ke nou onore li nan non meri Kap Ayisyen. M ap. La. Senbolikman, n ap remèt Lavi Souri yon souvni, se kle vil la, kote ke apre 45 ane danimasyon kiltirèl, se yon atis ki fè pwomosyon, ki fè maketing, ki madi gra, tout bagay nèt pou l fonksyone. Mwen panse se yon antreprenè tou. Jodi a, m ap, Prezidan Steve, nou pa ka ba w non antreprenè, paske se yon antreprenè tou, atansyon. Madi gra li menm, l ap inove, l ap panse. Se biznis l ap fè, l ap fonksyone, l ap fè maketing, l ap fè pwomosyon. Gade jan l abiye, vire, gade do l, gade sa l make. Se yon pwomosyon l ap fè. Sa vle di ke li gen yon valè ke nou pa konprann. E jodi a, m panse ke nou menm nan nivo minisipalite a, an tèm de vizyon, an tèm de rèv, se sa n ap vann. Se ankouraje moun ki fè bèl bagay, ankouraje antreprenè, kèlkeswa nan nivo yo. M panse ke le président de la chambre de commerce li la a tou kòm antreprenè. E m panse ke fòmèl ou enfòmèl, nou te gen enterè pou ke l prezan, pou n remèsye Lavi Souri pou tout sa l fè, pou sa ke l fè. N ap li egzakteman sa ki nan sa. Onè ak merit pou Gérard Pierre-Louis, ki di Lavi Souri, pou kontribisyon li nan mete anviwònman, anbyans, animasyon nan kesyon kanaval Okap depi 45 ane. Meri Cap Haïtien. Ou apresye moun anpil, e lè w pale avè l nan machin ou, pa gen pou ale. Frè pa ka deplase, l al Dyamantik, mwen renmen w anpil, e m pa janm pa apresye w nèt. Madanm nan, oh mèsi, mèsi. Oh, men manman, Bon, mamita, ou wè m ap fèmen kay la, m p ap ri menm. M ap fèmen tout fenèt, m p ap ri menm. N ap pase nan dezyèm faz la. Jan m te di a, dezyèm faz la, nou pral koupe riban pou mete an valè sa. E mwen renmen Okap, se kote tout moun, tout dyaspora, tout moun k ap vini Okap, yo bezwen fè foto. E jodi a, nou pral pèmèt ke nou pral ofisyèlman deklare l ouvè. Evidaman, gen de petites choses ki sipoze vini sou li menm, men kanmenm nou vle pwofite de lansman kanaval la ki koyenside avèk li menm, nou pral koupe yon riban pou ke nou di ofisyèlman, tout moun ka vin fè foto ladan pou yo gen souvni de Cap Haïtien. Nou dwe avanse wi. E riban k ap koupe. Jis kote w ye a, sa w ap pran. Jan m te di l la, n ap remèsye Fondasyon Lòkè ki fè inisyativ sa, ki akonpaye minisipalite a pou fè sa. E n espere ke tout moun ki nan sektè prive a, ki gen biznis sou boulva a, pou yo akonpaye meri a pou ke fè lòt bèl bagay konsa, paske jodi a Kap Ayisyen se yon destinasyon, e lè moun ap vini, yo bezwen wè bèl bagay, yo bezwen souvni. E m panse ke Fondasyon Lòkè fè bay egzanp lan, m espere ke lòt moun nan sektè prive a swiv pou ke pran bèl inisiyativ. N ap remèt Lavi Souri yon ti bagay ankò paske Lavi Souri trè chè pou nou menm. Lavi Souri trè chè pou nou. Sa n ap di la, se ke nou deklare ofisyèlman ke kanaval nan vil Okap ouvè. Tout òganizasyon, tout moun, tout gwoup, tout bann a pye ki enterese, ke se swa nan nivo prive ou nan nivo piblik, ki deside fè kanaval, yo gen pouvwa pou òganize defile, tout sa yo vle sou Kap Ayisyen. Ofisyèlman, kanaval ouvè sou Kap Ayisyen. Evidamman, nou pral travay avèk tout estrikti, ke se swa prive ou piblik, ke se swa o nivo nasyonal, pou ke rejyon nò la, se li ki, jan n di la, le Nord d'abord. Jodi a, se yon opòtinite ke pouvwa a li menm bay, pou ke le Nò pran chaj la, ebyen nou menm, nou la avèk chèf ou non chèf, n ap pral akonpanye tout moun pou fè Kap Ayisyen, pou fè le Nò yon meyè destinasyon. Mèsi bokou. Kamera, tou pran Gérard. Gérard pran, pran, pran nou. Kameraman yo. Sa, mwen te la. Lavi, mitan, mitan, plis avanse. Avanse. La, ok. Nou kòmanse? Ou ka pale? Si ou ka pale, a? Pale? Wi. Se pa nou non. Men kòmanse nou pou n ale. Se pa mwen non. Ou ka diskou a? Mwen la, wi. Ou pa pale, mwen pale, sa pa mwen di mwen. Sa ou fè diskou a? La, men manje nou la, men manje la, men manje, manje, se pa manje kwa. Se manje, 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 men manje la, manje. Tele kapon, sandwich. Poze la, wi. Ah, yo t ale bagay lameri, lameri pa fè bagay. Lameri ka pase, lameri. Sou wi, 45 ans. 45 ans, m ap bay madanm. Kote pa Leta, kote pa di yo. 45 an. 45 an. 45 an. 45 an. 45 an. Lansman kanaval la k ap fèt la.